Hey guys, pa bliye, a chak fwa nou fin gade videyo, toujou kite yon like. E si toutfwa w ta nouvo sou chanèl la, abòne, aktive klòch notifikasyon pou pa rate pyès videyo ki gen pou lage sou chanèl la. E pa bliye guys, toujou kite yon kòmantè anba videyo yo. Epi pataje, envite yon fanmi, yon zanmi vin gade videyo yo. Ki tenten sa? Ki tenten sa e? Sa w fè la Dibwa? Esplike m. M manke konprann. Di m èske se nan rèv m ye Dibwa? Sa w ap fè la? Alisha, m pa ka konprann ou Alisha, m pa ka konprann ou. Talè, talè, talè. Kòm di m tande w di Alisha. M panse Bey wi k rale pye m la. Non, e mennaj frè m lan wi. Bon, ou fè jalou, ou fè jalouzi a rive twò lwen Alisha. Sa ye Dibwa? M pa kwè sa enterese w non. Bon, ou pou panse ou pa konn Chnay? Bon m pale avè w kounya. Sa w ap fè la? M wè yon moun vole sou mwen Alisha. Moun vole, ok bon m vole sou ou. Vole, vole, vole. Lage m, vole a ou menm. Oh. Non, li. Eben, M plis ke fò. Waw madam Beyou, waw madam Alisha. Fanm Dibwa nou ye kounya? M plis ke ni Alisha, ni Beyou. Ey, Alisha, fò konnen ke Epi e a frè m renmen Alisha. Tande, m pap pale avè w. M pap pale avè w. Ey, non, poukisa? Lage m Dibwa. Poukisa w fè bagay sa yo Alisha? M pa konnen non. Sa swa gen respè pou mwen. Sonje w chèch. Alisha. M pa ka konprann ou Dibwa. Fè m konprann ou. Alisha, ban m di w yon bagay. Kisa w pral di m la ankò? Fò konnen pou brini pou fè jalouzi. Mwen menm. Epi m pap pale avè w, ok? Kite m pale avè l. A ki moun w ap pale? Kite m pale ak tifi sa, ti Sina sa. E ban m di w menm. Panse w t al fè lòt bagay olye vin kanpe la avè l paske se tan w ap pèdi. M ap fè w konnen ke l gen de madanm. Kite m pale avè l! Epi, on dirè ke m pa wè bag la nan dwèt ou non. Epi m ap di w sa, wè bag sa w panse w pral pote a, nan dwèt mwen l ap ye, tande. Oh wow! E m ap fè w konn sa tou. M pa konprann ou. Lage m! Lage m tou a! Lage m! Lage m tou a! Lage m! Sa k pase la? Sa k pase? Ban m pale avè l. Epi tou, wè m ap fè w konn. Hey! Woy, ti w ap lage m wi. Alisha, pa bon sou Alisha, sa k pase? Wè pou nèg sa yo goumen an, bag la e nan dwèt mwen l ye, tande. Lage m Tibwa. Tibwa lage m. Ey, wap konn sa e maledve li ye Alisha. Lage m Tibwa. Wap pran san la ou leve nan figi moun wi. Sa e maledve li. Tibwa. Lage m Tibwa. Chnay kanpe la. Bon, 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 bay tifi a yon leson. Lage m. Li pa rele tifi, li rele Chnay. M pa bezwen konnen. Wap di tifi, Chnay. Bon, pase Tibwa. Poze w Alisha. Wi, Tibwa wap. Alisha, sa k gen la? Wap lage m. Poze. Lage m Tibwa. Alisha. Lage. Poze. Lage m Tibwa. Poze. Lage m. Ey! Sa k pase la? Men bagay sa mwen la, nou toujou ap fè bagay kastin nou. Baby, sa ki la? Kot talè se, moun sa yo, yo vini la, yo di nou sa ke, yo pral jwe yon sinema, bagay, pou moun. M di nou bagay sa pa bon. Ou si se sa w di? Chnay, sa w fè la? Ben, m pa di w sa deja, m di w konsa ke, yon bagay sinema, yo di konsa yo pral jwe, pou m pase sèn nan avè yo, tankou ap gon moun separe. Kilè n ap pran wout? Lè w vle Alisha, tankou ou konnen ke m pa tèlman gen tan, m ap rele Chnay pou vini, mwen m ap, m pa gen nimewo telefòn, m ap fè Brenny rele w. Ti sèn sa bèl anpil. Anben, e sa m ap, m te di w t ap bèl, m pa di w t ap bèl Chnay. Men ok, pa gen pwoblèm. Wi, se yon bèl bagay. Atò, w pa wont manman salòp. Kaka manzè fè m la menm. L annik parèt baby ou menm t ap chichi l ap li vin al met sik. Li te mèt te met sik la ni anlè ni anba depi m bezwen dibwa m ap pran l. A nou de. Pandan Dibwa te deyò, li antre tou fatige, tou kòkòy. Li chita. Li chita l ap panse, l ap reflechi. E vwala, je l al tonbe sou yon lèt ke Beyou, mennaj li, te kite pou li. Nan lèt la, li di l, Bonswa Dibwa. M espere w byen gras a Dye. M espere sa m pral di w la pa deranje w men fòk mwen di w li. M konnen ke w renmen m e m renmen w tou. Men m twouve m nan yon sitiyasyon kote ke m pa konn sa pou m fè. M pa konn ki desizyon m dwe pran. M pa konn si pou m fè agoch ni si pou m fè adwat. Mwen santi m twouble, m pa kapab ankò. Se rezon sa ki fè mwen oblije pati. Mwen pati pou yon dire de tan endetèmine. M pa konn kilè m ap tounen. Men annatandan m pran yon poz nan relasyon. M swete w konprann mwen. M swete w ere. Se mennaj ou Beyou ki renmen w anpil e k ap toujou renmen w. Se te sa Dibwa te jwenn nan lèt la e sa vrèman deranje l. Sa vrèman twouble l. Breni bò kote pa l chita l ap reflechi e l ap panse. Li pa ka konprann ki sa k fè Beyou poko janm ka reponn li. E vwala, yon mesaj moute sou telefòn li, yon tèks, kote ke Beyou ekri l pou l di l kòman li deplase. Nan tèks lan, li te di, Kòman w ye Breni? M espere w anfòm gras a Dye. Mwen ekri w mesaj sa a se pou ke mwen anonse w deplasman m. E m konnen sa ap vrèman etone w, sa kapab vrèman blese w men mwen oblije fè l pou byen nou tou de. E ou rive nan yon moman kote ke w ap pèsiste pou w renmen avè m e mwen, e pa ke m pa renmen w men m se mennaj frè w, m pa renmen mwen k pral renmen avè w pandan ke m renmen ak frè w. Men m vin twouve ke lanmou sa a vin twòp pou mwen, m pa ka reziste w ankò. Olye ke m ta twonpe Tibwa, m ta renmen avè w, m prefere pati. M prefere pati, al reflechi pou m konnen kisa pou m fè, paske m pa konn sa pou m fè. M pa konn si pou mwen asepte renmen avè w ou pa, m pa konnen. M oblije elwanye nou pou ke m kapab reflechi, pou ke kè m kapab di m ki moun vrèman mwen renmen antre ou menm avèk Dibwa. E m swete w konprann mwen Breni, ou pa fache. Adye. E se konsa mesaj la te ye. Breni eseye rele Beyou, men malerezman, Beyou te kase sim nan lè l fin ekri Breni. Se konsa Breni kontinye ap bay tèt li pwoblèm. L ap trakase tèt li paske li pa p wè Beyou ankò. Li pa konn kilè l ap wè l. C'est dur, c'est dur, c'est dur, c'est vraiment dur. Chnay bò kote pa li te chita, epi li vin raple l yon lèt Beyou te kite pou li ke l pa t ko li l. Li ouvè lèt la pou li l. Lèt la te di, Hello bestie, m espere w byen gras a Dye. Mwen ekri w la pou m kapab di w mwen deplase. Mwen deplase pou yon dire de tan endetèmine akoz de sa ke ou konnen k ap pase antre mwen menm ak Breni. Mwen jis pa konn sa pou m fè, mwen pèdi, m oblije deplase pou ke m kapab ale reflechi. M swete w konprann mwen, m swete w pa fache. Se te bestie w, Beyou. Si se te pou mwen, li te mèt ale nèt. Li pa bezwen tounen ankò. Gad on bagay m ap chèche anlè, m jwenn li atè. Oh my God. Oh Jezi, Dibwa, sa m te bezwen w? Bon, sa m te pase menm? Dayè m pa bezwen konnen, m jwenn okazyon pou m rive sou Dibwa. Dibwa, a nou de. Bèl cheve, non? Wow. Antouka, se bon, sa bèl. Se sa fè ou pa janm vin wè m nan? Kòman sa non, alò? M jis te gen kèk ti bagay m ta regle. Ok. Ok. Beyou! Beyou! Kite mwen Beyou, ale kite mwen. Ale kite mwen Beyou. Oh! A misye gen de rigòl dlo k ap koule nan je l menm. Ah, monchè, genlè ti djed ou fè a djed chou l ye wi. Di mwen nan plas mwen pa ye men. Mete m nan plas ou non. Plas mwen pa ye men. Mete m nan plas ou monchè. Ah. Ou pa konprann sa m ap andire a men. Fè m konprann men. Non ban m di w men. Ou konnen m te renmen a Beyou men, e pa vre? Yeah. Ou t ap fè yon bagay fòse. Ah pa di sa, kòman fòse a, madanm mwen men. Konprann li te pran fanm nan nan men w, w ap di w ap. Kèt mesye, si konpa repete de vye bagay sa yo menm. Dènye frè m li ye men. M pa konprann menm non sa sa. Sak pase ou yon lòt jan wi sak pase ou gon pwoblèm? Anfèt pa vrèman non, se frè m nan Dibwa kòmsi nan ti jan paske. Sa l genyen? Pa gen anyen non sof ke mennaj misye a mete yon poz nan relasyon an e sa k pi dwòl la se ke se nan yon lèt li di misye sa. Misye va wè li annik kite yon lèt li di l pran yon poz e li pati pran yon durée de tan li te lanmou kòmsi sa yon ti jan tris. Pou sa w tris la? Bon se pa ou menm li rive pou tris konsa? Wi m konnen men m jis kòmsi eseye mete m nan po nan po Dibwa. Kòmsi pou mwen èske si se te mwen sa ta rive kòman m t ap santi m? Se sa ki koz m te santi. Men bebe ou konnen m pap janm fè yon bagay konsa m renmen w anpil. Ou pa panse sa? Ou panse m pap janm fè yon bagay konsa? Se sa babe. Se ke yo te konn di Dibwa sa yo tou. Alò, anpil dè fwa, souvan fwa, moun kòmsi ki plis renmen nou an, moun nou fè plis konfyans lan, se yo ki souvan detwi nou, se yo ki souvan fè nou bagay ke nou pa nou pa t menm kòmsi panse ke moun sa te ka fè nou sa. Alò, se sa, sa yon ti jan pòte m, sa yon ti jan ban m pwoblèm. Imajine w byen menn pou gen yon fwa menn pou gen mennaj ou pou pran menn. Kijan sa t ap fè sans menn? M ap menn, se kèk gwo pwoblèm ou genyen menn. Yo, Ou poko konn ki pwoblèm m gen wap di kèk gwo pwoblèm lan menn. Yo moun ki nan vim lan menn li deplase l kite m pa konn kote l ale menn. Èske w ka konprann sa menn? Eseye mete w nan plas mwen pou w konprann mwen menn. Oh menn, met sa nan tèt ou menn. Moun m renmen anpil la menn, ki gen bò isi a, m pa konn kote l ye sa k pase la. Peyi w, peyi w menn. Yo, wè li menn. M dakò avè w papa. M dakò avè w men pwoblèm sa yo te ka toujou rive w men yo li te ka tris pou ou tou men men yon sèl bagay ki te ka fè m nan nivo w la sof manje manje pou m pa ta manje pou m te ka nan nivo w. Wè men yo di kwè manje pa manje pa enpòtan. Waw ou pa jwenn manje menm? Menm si m te jwenn li m pa bezwen l nan sa m ye a la. Men si w te sipoze jwenn li pou w te kite l pou mwen. Si w pa janm pa pale pou ta antre nan lapèn yon moun menm e manje. E poukisa m te zanmi w la menm? Gade w m tap fè mesye bay m pa janm bliye bay nan pòch mwen non. M santi m raz wi menn. M raz anpil wi menn. Kounye la, m nan yon zòn depi maten m pa ka jwenn yon moun mesye pou enmède m pou m joure l. Kot sa m pa ka jwenn la? Ban m yon epav nan m vekse l, m di l koze. Anpil koze, m di l anpil koze pa bon pou tenpan l. Anpil koze pa bon pou zòrèy li. Syek! Depi maten se m poko jwenn yon moun ki pou ban m yon zen menm. Sa grav nan menm la. Yo, yo, Jay. Sa w genyen chen? Ou sou moun, ou sou moun anpil wi. Ah wi, sa souvan rive. Dèfwa moun ou konn renmen an, ou panse gen de bagay ou panse pa tap janm fè w li ta fè w men m diferan. E m panse m pap janm fè yon bagay konsa. Ou konprann? Ok. Epi antouka Tibwa, ou wè ti Beyou menm. Ou pat konn bay Beyou manje? Ou di kon mèt ale men. Èske ou te konn bay Beyou manje menm? Madanm mwen m pa konn bal kòb pou l fè manje pou l manje menm. Yo, Tibwa. Ha? Rele frè. Non, non, m konnen djòl ou sal wi. M konn djòl ou sal. M wè m rele w bay m konn sa m fò menm w ap wè bay. Pa janm oze w di m djòl sal ankò. E de, èske w djòl mwen sanble avèk devan pòt kay ou? E devan pòt lakay ou pa janm pwòp wi. Bon. Pòt lakay ou poko janm al lakay ou, lakay ou pwòp non men w ap di djòl mwen sal. Ou sou moun anpil wi frè. Yo, m pa rele w pou sa la, e pa misye ap manke m dega menn. Ou fèk kare pran dega wi frè. Talè Jay, sa vle di, m konnen lekòl ou t ale pou djòl ou te sal konsa wi. Wi, kote manman w te ye a, kot manman w t ap ret ranmase nèg tankou Jetko a, ranmase fatra a, e la m t al lekòl wi, la m t ale. Yo, yo, wè, ou konn si manman m tande bagay sa la, li p ap bon pou m avè w frè. A men boul, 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 t ap ranmase nèg tankou Jetko vre. Yo. Hey! Sa m sa pou fè m la menm? Yo m pa de Oh! Mèd! Oh! M pa de kaka sa tande papa menm. Kounye a fout nan bay masisi ou te ye tou menm. Ou visye antouka yon masisi tou menm. Oh, bon konn bay de yo manje menm. M ap ranplase m menm fò m manje wi menm. Yo menm deplase menm. M ap fout yon kout wòch wi menm. Wow. Deplase menm. Masisi. E pa met dlo lakay la ankò tande menm. Ou ta renmen. Tiye tèt mwen wi. Fuck man. Lap soti kote soti men, li vin ap pase men nan. Kay moun dò la frè. M pè w. Kay moun dò. Vin kay moun dò la frè. Epi vin vin fè solo frè. Wè sa m di la? Pale frè. Sa w genyen ou fout cho konsa. Non, non. Tann mwen non. Oh, e mwen k ap goumen avè w wi. W ap tann mwen? Men vin non. Oh, ba fè ti fè ti koulèv tou. Woy. Wè, sou yon pye cheri. Sa fè m mal pou ou min. Sa fè m pa kraze tout figi w la min. Kè l fè l mal pou mwen. Yo. M padone w. M padone w. Ou padone m? Wi. Ou gen chans. Kou nan pa gen moun lan mal konn avè w. Kou nan ou menm tou. Kou nan bat. Ki pa konsa baby mwen. Wè. Sa w gen, mwen te kou wi. Mwen te kou wi papa. A mwen k mande w goumen, wè se ki te kous mwen anvan. Fè bak papa. Oh oh. Fè bak papa. Fè bak m di w menn. Oh oh. Tann mwen. Yon bagay m ap di w. Monchè, m pa gen twòp bagay m pral di w la menn. Avwe menn. M wè ti sò la papa. Kè m fè m mal pou li. Yo, sa sè m nan genyen? Kè m fè m mal pou li. Sa di te nan dèyè m, ou nan dèyè ti sè m nan tou? Non, ban m di w, sa e pa verite m ap pale menn. Eh, sa l genyen? Ou konnen mwen menm tankou, m pa rantre nan afè moun, m pa joure moun. Men sa pa wè nan zòn nan, e mwen vle pran pou pi bon timoun. Mwen pi bon timoun nan zòn nan, e di bon timoun m ye, m pa nan antre nan afè moun, men sa m ka di w le patnè m ou ye. Menm ke tankou m pafwa m konn rete men san lè sanm moute m anvi bat ou. Men men. Kiyès ou anvi bat la? Mwen. Ti mouchè, men mwen. Li manje gèp. Gade. Non men, talè m pa di w li ankò. Yo. Afè min. Non, w ap pale frè, yo. W ap pale frè. Oh, men se info m p ap ba ou l ankò menm. Vini. Aprè konbyen tan m fè pou vin mwen tande. Gade yon bagay mesye. Sa w ap pale de ti sèm la. W ap pale de, w ap pale de ti sèm. Pa fè m traka sa. Monchè al trennen dwat anba m ap esplike misye yon ti bagay misye ap vin ban m kou menn. Monchè wè li menn, wè lè w bezwen al bay kou menn. Trennen do w nan rigòl la vin anba tande frè m. Sa di, kyès? Di misye sou moun mesye. Ban m di w menn, ban m di w bagay la menn. Apa menn, a chen menn. On ti chen lakay la menn, twa chen ap goumen dèyè l menn. Chen nan cho, li vle detounen. Monchè, tann mwen. Twa mal chen, yon nèg fin koke l, li poze frèt.